Yon gran remèsiman a tout moun ki abòne avè m sou YouTube yo. Tchaw, ann ale, Roody nan kay la. Pandan m ap sot Okay ansanm avèk madanm mwen nan machin nan, pandan m fin pran Kavayon, m p ap ba w manti, lè m rive pi devan ke m pran yon eklatman kawotchou. Imajine w ke m pran pàn kawotchou nan yon pozisyon ki pa menm gen kawotchou man menm. M p ap ba w manti, madanm mwen kòmanse pale nan tèt mwen. Ou deja konnen se yon nasyon ki pa gen pasyans. L ap di konsa, o, ou deja konnen se chofè w ye. Lè w ap kouri machin ou sipoze gen yon kawotchou de rezèv. Baw, m p ap ba w manti a, sa l di a se vre wi. Men kounye a la, pandan l kòmanse pale anpil nan tèt mwen, kounye a m just pran kawotchou aprè sa m chache yon bòs pou m ranje l. A m p ap ba w manti, m retounen aprè 3 zè tan. Lè m vini, m jwenn bouch manzè tankou ponya Sendomeng. M pa okipe l, nou ranje machin nan aprè sa n ale. A lè m rive lakay mwen nan demen si Dye ve m ap sot travay, m p ap ba w manti, m just pase nan yon magazen, m achte 2 kawotchou, m depoze l nan dèyè machin nan. Lè m rive, manzè di konsa, Waw, felisitasyon mon amour, se kounye a w chofè, m felisite w. Kounye a l parèt li anbrase m, baw, m p ap ba w manti, nan lide m gentan konnen dan la sware m p ap pa kraze, epi ay. Kounye a la o kout sware m pou woulòp sou manzè, ee kareman manzè di m konsa non Roody je ne peux pas, je me sens fatigué. Ou tande sa l di m? Je me sens fatigué, a m p ap ba w manti, se nèg okay mwen ye, m pa pral goumen ansanm avèk yon fanm pou yon bòbòt boude, kisa m fè? Nan demen si Dye ve, m ap sot travay, m just pase yon kote, m pran yon fanm, m depoze l nan salon lakay la, Kareman manzè rele m li di m Roody sa w fè la m pa konprann ou kote w pral ansanm avèk fanm sa m di cheri pa bliye sonje sa w te di m lè n t ap sot okay la w te di m konsa yon chofè pa sipoze ap kouri yon machin san l pa gen kawotchou de rezèv de mèm yon vrè gason pa dwe fonksyone san yon fanm de rezèv. Wey!